Anben al kout bèf la ye menm. M pa konnen li, nenpòt lèt li ye, nenpòt lèt li ye. Al rechèch bèf la menm, Pelo. Talè, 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 m pral voye, m pral kot Miguelson, m voye l al dèyè lèt. Ale, al dèyè valpa, al dèyè valpa menm. Degaje w menn, vin a misye menn, fò n bwè lèt la jodi a. Nou gen maladi kè menn, nou pa janm bwè lèt papa. Kòman w santi bagay sa? Li pa bon pou w frè menn. Degaje w papa. Jwenn bèf la menn. Mwen, Miguelson te dèyè a monchè, m tou voye valpa dèyè. Se kwa w rele misye la, misye dèyè l pa janm vini menn. Ah, monchè, misye konsa, e fason misye konsa. Non, misye son nèg ki toujou poze nan stil, m pa si konprann menn. Bèf la kala kala. Epi l pa renmen bwose dan l tou non. Non, ou konnen bagay sa menn. Li pa renmen bagay yo vin chè kounya, bagay pa bagay savon menn. Ou kòmanse konsa tou, ou menm pran lasann dife. E pa sann dife, te gon vye bagay ki rele. Bougon mayi. Poze monchè, bagay sa yo menn. E avè m sèvi nèt ou menn. Ou kounya ou pral gaspiye kòb ou nan tenten menn. Ou pa moun mouri pi fasil frè. E bagay sa ou ap bwè lèt bèf la, bagay bèf sa ka jwenn a bagay kaye sa k nèt ou la. Ki konnen l ap bay frè m? Mwen m l ap ba w dyare. M bat yo ansanm. Nou pa bay konsa non lèt la. Tonton, tonton, Gade, bay sa di. Sa sa di. Sa sa ye menm. Lèt bèf la, e sa m jwenn ladann wi. Kòman sa w jwenn ladann nan menn? Men bon, bon, bon. Ok, kesyon, depi kilè w mare bèf la? Lòt jou, lòt jou m mare m t al wè l, m pa t gentan wè l. Sa n ap ka fè avèk sa? Men sa n ap fè sa? Sa n ap fè sa? M pa konnen e li m jwenn. M pa jwenn, nou p ap ka bwè lèt la kounya. N ap bwè bouyon. Ou mèt bwè bouyon sa pou kò w. Ou mèt bwè bouyon sa pou kò w zanmi. Ou menm ou pa janm renmen bon bagay ou menm. Ou depi lontan ou menm e vye lèt ase ou menm bwè menn. M kite sa wi. Aba!